Dèfwa se pa yon vye kas m itilize. M ka fou. Poukisa? Tèlman w ap fè alsiyis m. Anvan m soti m ap di w, m ap di w dènye grenn bagay. Desann vwa w pou w tande sa m ap di w la. Ou wè frè m, pou fanm sa mwen avè w, nou gen pou n pa frè ankò. M ap fè sèks la atase, se Sendy m ap imajine devan m pou m ejakile. Ey! Bon m ap pale avè w konsa, ti kote w prale? Sa w genyen? Sa k ap pran la? Mwen di w Sendy kèt, m renmen w, m renmen w, m santi m renmen w. Kòman pou m eksplike w li ankò, en? Mwen pa di w anyen, pou ki rezon w ap goumen avèk kò w pa di w anyen. M la pou m tande w. Kisa w vle m di w? Ou vle m di w yes ke m asèpte pandansetan mwen konnen ke w gen moun ou? I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. Babe, e pa anyen non. Non, byen la freo. Anfòm? M anfòm. Ou bèl wi. Mèsi babe. Sa gen ou pa t fè manje la? Yeah, m manje wi. Met yon ti bagay manje. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Sa va mwen. Anfòm? M wè sa. Yeah. E pou ou, kòman bagay yo ye? Kòman sa ap mache? Konnen, m poze. M poze, sa w ap fè m fache. M konnen jiska prezan. Non, e pa pou menm bagay la, non. Sa k pase ankò? Ou konnen w te di m ou bezwen yon bagay, pa vre? But m vin kote w la, e pa kòmsi e li menm m tèlman pote pou ou tou, non. Kòman w te di m ou bezwen ankò? 400 dola. 400 dola? M pa gen la non, ou konnen. E jan m te di w la, chò la, m panse chò la, ou konn tout bagay, but m te gen yon kòb la, 340 mwen, chò la pran 1000 dola ladan l, li voye bay manman w Ayiti, but m panse w okouran paske li te di m son. M konnen. Ok. M pa tèlman mache avè l, m ap depoze l pou ou. Men, m ap depoze. Bon, ok, m ap depoze 400 dola avè w. Men annatandan la, m mache avèk sèlman 50 dola la sou mwen, kach, m ap ba ou. Ah, ok, pa gen pwoblèm non, m ap pran. Pou peye machin, m pa konnen. Ok. E, apre sa ankò, ou anfòm? Wi, ou konnen nou la wi, n ap fè efò. Ou bèl wi. Mèsi, freo. Ki modèl seri sa manmi? Ti seri sa m kòmanse gade l depi avan yè. Ou konnen lè m la e nan bagay sa yo m distrè m pou m pase strès. E bagay sa yo ki fè lè m ekri w konn pran tan pou reponn mwen an. Defwa m la lè la m tou bliye telefòn nan. Si w pa rele m ou pap jwenn mwen. Kontan mwen bebe. Oh, poukisa w mande m pran? Bon, fò m mande w pou li. Pa bliye se e li menm ki mèt kay la wi, si nèg sa parèt la l jwenn nou de a konsa pou l pa fè bri. Ou kwè sa? Oh. Mwen semèn sa, ou mande pou li pale anpil. Sa k pase? Ou tou chanje. Ta sanble w enkyè pou li pase. Oh. E sa w panse? Yeah. Konnen ou menm ki pa m. Poukisa w bezwen fache tout fache sa? M pa ka avè w ap mande m pou Amal. Non, fò m mande w pou li bebe paske si m pa mande w. Non, non, non. Lè m avèk Amal pa janm ap mande m pou ou konsa. Si e pa diskisyon n ap fè. Pa bliye m anndan lakay li an. Sa vle di si l vin la l fè yon bagay se mwen k ap an danje. E sa k fè m mande w pou li. Kisa w ap an danje a cheri? Bon m la. Ok. Bon, ou pa reponn non, Amal pa la? Li poko ap vini? Ama pa la. Ah, ok. Antouka. E m te kite yon bagay pou ou. Sa l ye la? Dat m vin la yon ti dlo pa ofri m kounye a w di kite bagay pou mwen. Bon, sa m kite pou ou an plis ke dlo cheri. M ap sere la. Surprise. M ap ba w kenbe sa, se an ka w ay machin. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi wi freo. Ah cheri, pa fè sa. Pa fè sa. An pasan. Pale avè m. Folay peye kay? Men non. Misye ap antre kòb tou, men misye m pa ba l aksè sa pou l ap peye kay. Dayè mwen gen madanm mwen nan kay la, mwen ki sipoze fè tou. Ou konprann? Se jis la, misye jere tèt li menm. Ou konprann? Ok, m konprann wi, men sitou jan de bagay k ap pase yo. Poukisa w pa fè l soti nan kay la, l lwe kay li, l peye kay pito? Bon, pandan w ap di pou sa k ap pase, avan yè la ankò, misye fè m yon derespektan menm. Ou wè se pa sèm nan ki te janm ki te janm bagay lan vrèman? Non, se pa tèlman nan menm faz la non, men l prèske menm jan paske misye, si m se yon moun kòmsi ki te konn ap twonpe madanm mwen, si misye annik ouvè pòt la, m te ka annik kouri wi, m t ap panse mari madanm mwen k antre. Wè, pandan m ap fonksyone avèk madanm ou, nòmal, epi misye annik ouvè pòt, flòp. Ou wè se pa sè m nan ki te janm pwoblèm nan. Bon, m ap swiv. Antouka. Antouka, konsèy m ka ba ou, si ou wè se konsa frè w la ap reyaji, fè l soti nan kay la pou viv avèk madanm ou trè byen. M ap jere sa. Epi, m panse nenpòt bagay k ap fèt. Epi tou, fanmi rete kote se ou menm avèk madanm ou k dwe viv. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. M ap gade mwen jan m ka fè l, ok? Men ok freo, m pa gen pwoblèm. M te kontan wè w wi. Antouka, mil mèsi freo. Non, ou mèt bay wi. E ou mèt veye imedyatman m rive. M panse sou wout la m ka jwenn yon bank. M ap jere sa pou ou. Men ok freo, mèsi. M pa gen mo non. Mèsi anpil freo. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Ebyen, nenpòt bagay la. Ok. Ciao. Medam. E kòm sa bebe kote w jwenn li? Pou regle bagay la. Non, non, m gentan jere bagay la. M gentan jere bagay la. Men, lòt jou te di m ke w pa gen kòb. Se Ama ki ban m kòb lan. Pou m jere yon lòt bagay, kounye a m sonje ou te gen bezwen, epi m kite l ba w. Ama ap travay kounye a? Non. Ama ba w tout kòb sa pou jere yon bagay, ou kite bagay la pou ban mwen l? Ah bebe, pran kòb lan. M gentan jere bagay la manman. Cheri ou serye? Ou fè m fache wi. Ah, ou bezwen fache pou sa bebe. Bon m di w m gentan jere bagay la. Ou konnen m pa ka gen pwoblèm de 300 dola. Donk se paske bank lan t ap bay pwoblèm. Cheri, m te kite kòb lan pou ou, w ap pran pou jere bagay la. Ama te ban m kòb la, m pa bezwen konn kòman l te fè jwenn li ou pa. Esansyèl la m te bezwen pou debloke epi sa jere. Tèlman renmen w. Mwen non plis. An ap fè bebe, m pa anvi chita deyò ankò non. Ou sou sa? Mhm. Ou pa sou sa? N al mete, n al met siwo nan kanari. Zanmi! Oh! Gade yon peyi! Wi mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Menm si w renmen madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Yo, bro, sa k gen la? Te depoze kòb la, mwen se pa. Ok, ou te pran sak nan men an tou? Ebyen ok bro. A e pa fòt mwen menn ki fè m tap mete w cho menn, ou konnen menn. Fanmi madanm mwen menn, moun sa yo menn, lè konn e sou kont mwen yo ye menn. Sitou pou sè a menn. Yo bro, toutan m gon kòb map bay menn. Avèk moun sa yo menn, m pa kwè map janm fè pwogrè non menn. Big respè menn pou kòb la menn. Yeah, yeah, pa gen cho monchè. Sa pap fèt ankò. Antouka, pita menm, pa konnen, m ka ba w baz. Yeah bro, ou konnen. Yo, m ap rele w talè menm. M ap ba w bri. Kòman w ye Djifa? Anfòm. Se pa pou dat m ap chache w non. W ap chache m? Ya, m bezwen w men. Kounye a w ap chache m. Sa k pase? Ah, pwoblèm. Bagay yo terib. Tankou kisa? Ou konnen se kounye a m kòmanse remake ke sa w t ap di m yo genlè reyalite. An palan de G-Lens? Ya. An palan de G-Lens avèk swadizan di madanm ou an. Bon, ban m di w yon pawòl, Jay. Wè la m t ap tann ou rive la. Se sa k fè m te voye w al chache konnen. Pral montre w kèk ti bagay. M te di w sa deja depi w kòmanse fè remak la. Men ya, m kòmanse remake yon seri de bagay ki. Ok, ou kòmanse remake de seri de bagay. Pa gen pwoblèm. Ou menm, e timoun isi w ye, ou pa timoun Ayiti. Timoun tè sa w ye ou menm, gen bagay ou pa konnen. Vini, avanse m montre w. Wè? Pou w pa panse se yon bagay montaj, ban m montre w lè a. Se pa mari w la sa? Retire m nan dout sa ke m ye a pli rapid ke posib. Bon, ban m di w. Jis di m kijan bagay yo ye. Ban m di w. Moun nou di k mari w la, Djilens, m te di w sa. Ou gen dwa renmen Djilens, Djilens pa renmen w. Dayè m te di w konsa, fanm ki lakay la, se li ki fanm Djilens. Ou pa t vle kwè m. Ok. Li se fanm nou oubyen? Tande, tande cheri a. Li pa fanm mwen, m di w se yon bagay kòmsi. Ok, mwen t ap kouvri pou li. Ok, ok, tout depi lè w rekonèt mwen m t ap vin nan manti avè w, fè demwazèl lakay la pase pou madanm mwen. Jis m t ap kouvri pou Djilens. E lè m ap gade bèl timoun tankou w, epi m arive vin gen santiman pou ou tou. M vin di kèt, pa ka kache w men, m oblije di w sa. Se paske santiman m gen pou ou a fò. Mwen te di w sa deja. Moun ki renmen w lan se Chifa. Se mwen menm. Ama, désolé chéri. Cassie. Désolé chéri, sa p ap repwodui ankò. Ou di m sa deja, Cassie. Ou di m sa deja. Cassie, pou jan m onèt avè w, ou pwomèt mwen ke ou p ap fè bagay sa a. M vin jwenn Sendy nan chanm mwen ankò. Wi. W a sèvyèt ankò? Mwen, papi. Désolé. Ama. Se paske m renmen w wi, ki fè depi jodi a m pa pran malèt mwen kite kay la la. Pa fè sa. Pa fè sa. Pou sakrifis m fè pou m mete w alèz, hein, se sa w ap remèt mwen anndan kay la, pa vre? Mèsi bokou. Mèsi bokou. Silteplè. Ama. Yo gen rezon di sa vrèman vre. Nenpòt vòlè k abitye vòlè, se sèl li menm k ap konnen lè l kite vòlè a. Sendy anndan la, pa vre? Silvouplè. Sendy anndan la, pa vre? Sa w pral di avè l? Tann mwen la. Tann mwen la. M di w tann mwen la? Tann mwen la. Konprann? Apre sa, kote w t ap al la? Ah, m kwè ou menm m t ap chache konsa. Ah, byen. Jan m di w la, m pa rete menm. Ebyen, m swete yon pwochèn fwa, ou pa fè m fè tout tan sa ap chache w. Non, ben, pa gen pwoblèm, non. Ebyen, ok, m ale. Ap montre frè m kiyès ki Chifa. Ama ankò. Bon, poukisa l pa t ka ret deyò toujou? Ouf, sa m pral di, sa m pral di? Ki dlo k pral ka lave m la? Sa k pase? Ban m di w yon grenn bagay. Ou wè deja, ou pati ak tèt mwen. Men sa m te panse an, se pa sa ditou. Ou sonje plan nou an, pa vre? Yes, m sonje tout bagay. Poukisa w vin fè menas anndan la? Rete de plimen. Rete yon plimen. Non. Rete de plimen. Demen si Dye vle, m ap vin pran l. Dakò? Ok. Nan kisa mwen lage kòm la? Wi mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Menm si w renmen madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Mwen se mennaj madanm ou. Oh, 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 oh. Mwen konnen w renmen madanm ou. Ou renmen l wi.